Chouka la dominant. Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. So, depi w wè vizaj sa, ou deja konn se Chouka la dominant. Ok, n ap tann tout moun. Peze ti klòch yo wè k ap pase anba ekran an. Ou fin fè sa deja? Ban m yon like. Ok. M ap di w rete tann videyo a jiska lafen. Apre sa, pou w pataje l ansanm avèk tout fanmi w, zanmi w. Nou pral lage. Epi pa bliye kite yon kòmantè pou di m kisa w renmen nan videyo a, avèk kisa w pa renmen. Ok. Jodi an mwen vin pale de fi ak gason. So, m te pwomèt nou videyo sa, jodi a m deside lage l. Ok. Nou pral pati, m ap pale ni pou fi ni pou gason. Sa vle di ke m p ap pale pou gason, m an favè fi yo, oubyen m p ap pale pou fi, m an favè gason yo. Non. Ok. But tankou, sitou pou nou menm mesye yo, se pou nou aprann fè mennaj nou plèzi, pou nou mennen l sòti. Mezanmi pa tann yon okazyon, pa tann se anivèsè fi an, ou konprann, dat ke nou te renmen avèk fi an, se dat sa yo pou nou mennen l sòti, pa tann se Sen Valanten, 14 fevriye pou nou mennen fi sòti. Nou ka mennen moun nan sòti nan nenpòt kèl okazyon, nenpòt jou. Ou ka fè mennaj ou sòti e plèzi, ou mennen l nan lanmè, ou konprann, ou al pran ti beny lanmè ansanm avè l, mennen l nan pisin tou sa. E konsa tou ou ka deside di a baby, jodi an nou pap manje lakay lan, nou pral manje nan restoran. E konsa tou ou ka di a pa, ou ka di cheri, jodi a nou pap dòmi lakay lan, nou pral dòmi nan otèl. Sa vle di ke ou pa bezwen tann se yon okazyon, se dat anivèsè ou menm oubyen fi an pou nou sòti pou nou al pran ti plezi. Ou ka deside di baby, nou pral pran ti krèm jodi an, ok. Mezanmi sa pa anpil kòb, sa pa koute nou anpil kòb pou nou fè youn lòt plèzi, li ni pou fi an ni pou gason an. Jan ou menm mennaj, tankou jan mennaj mwen ka envite m sòti, m ka envite mennaj mwen sòti tou. An palan de fi yo, e pa sèl gason yo ki ka envite nou sòti, nou menm fi yo, nou ka envite mennaj nou sòti tou. Ok, but sa ka rive, but moun nan te ba w ti kòb, bagay sa ou te ba w ti kòb sere. Epi w deside w di a papi jodi an, m pa anvi dòmi lakay lan non, m deside pou nou al pran ti plezi nan otèl tou sa, ou konprann, al rilakse nou tou sa. E konsa tou ou ka di a papi, m ta renmen pou n al pran ti krèm, pou n al nan ti pisin, nan plaj tou sa, ou konprann. Ou ka envite mennaj ou nan restoran, al manje nan restoran. Sa m pa wè sa gen anyen ladan l. Tout sa yon fi a ka fè, gason an ka fè l tou, e tout sa gason an ka fè, fi a ka fè l tou. E but, nou prale pi lwen. So, tankou pou mesye yo. Men sa m ap di nou antanke bon flannè, bon jènjan. Se pou nou aprann fè mennaj nou plèzi, pou nou achte ti flè, pou nou achte ti pòm, pote pou mennaj nou, ti seriz, ti rezen tou sa yo, pote pou mennaj nou, pou nou fè l plèzi tou sa. Paske sa, gen anpil fi ki renmen sa. Ou ka achte yon ti flè, byen si gen flè tout pri, gen flè ki sòti menm nan 20 dola rive jiska X. Sa vle di ki pa chè ditou. Fi renmen lè gason fè plèzi ou fè l kado flè. E konsa tou, gen fi ki renmen nounous anpil. Ou ka achte ti nounous, gwo nounous. Ou gen nounous ki menm gwosè yon timoun 5 an, tou sa. Ou ka achte yon nounous fè mennaj ou kado. Gen ti nounous piti ki mezi pla menm, tou sa. Ou ka achte yon nounous fè mennaj ou kado. E konsa tou, ou ka achte tankou ankadreman, ankadreman foto, ou ka achte l fè moun nan plèzi, tou sa, sa p ap vo anyen, sa p ap, ou konprann, sa p ap pran anpil kòb mezanmi. Imagine toi, gen pòm ki vann jiska 25 goud, 30 goud. Sa p ap koute w anyen pou ta sòti nan lari an, w ap antre, ou pase, ou pa bezwen pase nan makèt, gen nan makèt pou al pran lin, tou sa, gen moun ki pa gen pasyans. Ou ka pran l bò lari an tou, ou ka pran l nan solèy la, nan pousyè a, ou pote l pou mennaj ou. Men si toutfwa ou bay mennaj ou valè, ou pral di a, so w ap antre nan makèt, sa pa pwoblèm pou ou pran 30 minit pou pran lin, pou achte yon bagay de kalite pote pou mennaj ou. Mezanmi, m pa pale sèlman pou mesye yo, sa ka fèt bò lakay medam yo tou. Ou ka fè mennaj ou kado, ok? Mwen menm, but, M pa ap baw manti, mwen menm m renmen, m renmen fè mennaj mwen kado. Tankou lè m gon nèg lakay mwen, gon seri de bagay m ka achte fè moun nan kado, sitou m ka deside achte chemizèt, gon mwen m achte ankadreman, nou fè foto ansanm, but pou nou mete, agrandi foto a mete an nan ankadreman, ou ka plwaye l nan papye kado, ou fè moun nan kado tou sa. Ou ka fè mennaj ou kado mont, ou gen anpil bagay gason ou ka fè moun nan kado, si tout fwa ou anvi, ou wè yon bagay ki bèl nan lari an sou yon moun, ou ka di kyèt si mennaj mwen gen youn konsa, l ap fè l byen, l ap rete byen, ou ka deside ou achte youn ou fè l, ou mete, anvlope l byen pwòp, mete l nan ti valiz kado, bagay sa yo, ou fè mennaj ou kado. But, e pa sèlman gason yo, e pa sèlman gason ki ka fè fi yo kado, nou menm medam yo nou ka fè mesye yo kado tou. Ok, gen anpil gason ki renmen lè mennaj yo fè yo sipriz ti kado, bagay sa yo. Mwen m pap ban nou manti, mwen m renmen sa anpil, anpil, anpil. Mwen renmen sa anpil, anpil, anpil. Tankou egzanp, lè mennaj mwen fè m ti sipriz tankou m pat menm atann ke l tap vini, epi lè m gade m wè l vini a yon ti valiz bagay sa yo, li pote yon ti flè dèyè l, m wè waw, se ti sipriz sa yo m si tèlman renmen yo, lè nèg lan parèt, li di w cheri, li fè bizou, aprè sa li wè li men l dèyè do l konsa, epi aprè sa li oh se kèlke choz mezanmi, pa sèlman gade nan televizyon, gade nan fim yo, so e pa sèlman blan yo ki ka fè yon seri de vi, ou konn sa k nève m nan? Nou toujou di ah m ta renmen viv menm jan ansanm avèk, menm jan ansanm avèk Rihanna, menm jan ansanm a Celine Dion. Ban m di w yon pawòl, ou menm ou ka fè l tou. Ou pa oblije di w ap reve jan de moun. Pa gon yon relasyon ki pafè. Ou konprann? Menm ameriken ou wè k ap jwe fim womantik yo, k ap fè mizik womantik yo, yo konn gen diskisyon nan relasyon yo tou. Li pa oblije se ou ap reve de viv yon vi menm jan a tèl moun, men ou menm ou ka fè l tou. Gen anpil travay ou ka fè lakay ou, ou konprann ou ka fè l tou. Pa wè blan di waw, blan tankou imajine toi blan parèt on bouke flè, li fè men, li met ajenou nan pye mennaj li, but li prezante l li. Ou menm ou ka fè l tou. Pa sèlman wè sa k ap fèt nan televizyon, konn sa k nève m nan? Le pli souvan y ap gade bagay la, yo p ap menm aplike l non. Maten, midi, swa y ap voye, y ap voye ti videyo blan yo ba ou. Etandike wi, li bèl. Li bèl anpil relasyon yo bèl. Men se yon senp videyo. Men ou menm ou ka fè l tou. Poukisa ou pa aplike l? Ou wè blan an annik parèt a yon nounous. Li fè mennaj kado, mennaj la kontan bagay sa. Ou menm ou te ka fè l tou. Ou konprann? Ou te ka fè l tou. But mezanmi, pa sèlman tann okazyon pou mennen mennaj nou sòti, eseye aplike règ yo silvouplè. Gen anpil fwaye ki kraze konsa. Gen anpil fwaye ki kraze konsa. Mwen m pap ban nou manti, mwen menm si m ta jwenn yon nèg ki pa galan nan sans sa, li deja pa ap gen mennaj paske mwen menm m renmen lè mennaj mwen ap fè m kado ti flè, ti nounous, ou konprann, pote ti pòm bagay sa yo, but mwen m renmen sa anpil lakay gason, m renmen gason ki trè elegan nan sans sa, ou konprann, fò galan, ou pa ka yon gason men nou tankou yon gwo soulye, maten midi swa annik parèt pou pot kòb la ban mwen. Kòb la enpòtan vre, men pafwa m ta renmen men pa sèlman kòb lan non, men m ta renmen pou fè jès lan, lè ou fè jès lan oubyen yon bèl jou konsa ou ka di a cheri, ann sòti ansanm avè m nan, but ou fè m yon sipriz epi ou mennen m nan yon makèt oubyen kwa nenpòt magazen epi yon ti moman yon ti ou di cheri ret tann mwen la m ap vini, ou fè yon ti vire, vire ou vini. Vire w ban m yon sipriz avè yon ti flè, yon ti nounous. Sa ap rete m byen tou, m ap kontan, sitou an piblik w ap fè l. Waw! M p ap ban nou yon manti mesye yo. Medam yo renmen lè, sitou lè mennaj yo mete yo an valè. Sitou gen yon seri de òf, yon seri de kado lè w fè moun nan an piblik. Yo renmen sa anpil. Se bèl bagay pou yon moun parèt nan yon magazen men li achte yon ti flè epi l met ajenou nan pye l epi li prezante w li. Waw! Se kèlke choz. Imajine twa gen anpil moun k ap gade bagay sa yo. Lè sa w santi w 50 fanm men ou santi w gen valè. E kòmsi w santi moun nan mete w an priyorite nan vi l. Ou konprann sa bon anpil mesye yo. But nou menm pou medam yo tou, fè pati pa nou an, pa neglije fè mennaj nou ti kado. Envite l sòti. Ou konprann? Tout sa yon gason ka fè pou yon fi, yon fi ka fè l tou. Ann pran egzanp. Yon gason ka di, cheri, jodi a m pral mennen w fè shopping. Ou te ka di, baby, jodi a w ap mennen l fè shopping tou wi. Antre nan yon magazen avè l, tou sa. ou fè, ou triye, ou ede l chèche, ah baby, mayo sa prèt ou byen, ah papi, chemiz sa prèt ou byen, pantalon sa fè w byen, tenis sa fè w byen. Tou sa ou ka fè sa tou. Ou konprann? Pa sèlman moun nan di w, baby, ann al nan shopping. Alò, ou mèt potko benyen, ou annik fouye rad sou ou konsa san benyen, epi w kouri, ou vole, ou ale. Men lè w rive, an menm tan w ap chwazi, ou ka chwazi pou li tou, se kèlke choz. Pafwa ou nan yon relasyon, se pa paske relasyon an pa t ka dire non, men w sitèlman ou vèbal nan relasyon an, ou pa konn kòman pou mentni relasyon an, sa vin sòti ke yon lòt moun, ou pral sezi wè. Men gen yon zanmi m, m p ap lonmen non l, epi l ap di m, Tchouka men, m p ap ba w manti, m reve, m reve viv yon seri de vi, sou yon seri de fanm sou machin yo men yo gen kle kay yo. Yo tou lèd men bagay sa yo devan moun sa yo nou menm se nou se blan fanm nou ye. Bagay sa yo, poukisa nou menm nou pa. Pafwa, le pli souvan tou, e pa sèlman, e pa paske w pa t ka jwenn yon moun non, men ou gen anpil moun ki pase nan vi w deja. Poukisa? Pafwa moun ou wè ki le pli souvan fi yo, medam yo kwè nan kalit, nan bote lakay yo. Sa vle di yo kwè yo bèl fanm, so yo p ap pase mizè nan relasyon, epi tou yo pa pral pran tan pou y ap pase, tankou chouchoute yon gason, bay gason yon seri de love. But gason an tankou yon ti bebe l ye, jan w jere l la konsa l ap bay. But si timoun nan ou pa ba l lanmou, ou pa konn kòman pou ou karese l, lè w wè yon timoun ap kriye, w ap ba l ti lanmou, touswit li pe la. Ou konprann? De menm pou gason an tou. Ou konprann? Depi ou gen lanmou, ou gen pasyans, ou gen anpil respè lakay ou, ou ka jere nenpòt gason. Li te mèt se wa, li te mèt se prezidan, ou ka jere l. Ou konprann? Mwen m p ap ban nou manti, san djòlè, pa gon moun ke m pa pase nan vi m ki pa ta renmen refè pati vi Tchouka a. So, men, but, yo pran slogan tou alimèt pa pase defwa. Se ki fè, fè, but, mezanmi, bay mennaj nou love lan. Mesye yo, mwen kore nou, medam yo tou mwen kore nou. M ap di nou yon gran mèsi a ou menm ki te pran tan pou te tann videyo a nan fen l. But m ap di tout moun yon gran mèsi, n ap wè yon lòt fwa pou yon lòt pwochèn videyo. Bye bye tout le monde.